Ok, ok, bonswa. Bon retou sou chèn nan, se Mike Ann Fè Lajan sou entènèt la. Jodi a, mwen pote pou nou pa gran choz paske mwen pa gen tan. Ou ka wè la, atmosfè a pa menm atmosfè kote m nòmalman fè videyo pou nou. E ke m nan sant kote ke m ap prepare, wè, e sa se ponpe sou timoun yo, savon, bagay pou mete deyò, eksetera. So, jodi a, m fè yon ti kanpe sa m ap fè pou m pote pou nou 10 fason ke ou ka fè lajan sou entènèt la. Ebyen, fè lajan sou entènèt la, li gen de bagay, sitou ane 2023 a. Premyèman, e premye fason ou ka fè aktyalite, se freelance, kote ke si w gen yon konesans nan grafik, si w gen yon konesans nan grafik, e ke ou byenveni sou entènèt la, e si ke ou gen yon, ha, toujou bri, si ke w gen yon konesans nan sa yo rele, pwogramasyon, ok, ou ka fè kòb avèk freelance, e freelance la li menm gen de platfòm kote ke trè pwochènman si nou enterese, kite yon kòmantè fè m konnen ke si m ka pote de enfòmasyon pou nou, kòman ke ou ka fè, kòman ke ou ka fè lajan apati de freelance. M ka fè yon videyo pou nou dirèkteman ke kisa freelance la ye. Men jodi a sa m pote ba nou se 10 bagay m vin mete nan tèt nou, ke pou nou konnen ke nou ka fè sou entènèt la. Ok, dezyèm fason apre freelance ou ka fè se blogging, kote ke ou ka fè yon blog, kote ke nan blog ou a, e sa ke ou pale, ou pale de yon sijè ke ou pasyone avè l. Pa egzanp, ou ka pale de lajan, ou ka pale de tout sa ke ou renmen, sijè ke ou renmen, ou ka pale de sijè damou, ou ka pale nenpòt sijè ke ou santi ou pasyone de li a, e ou pale de li, epi kounye a la, kòm ou kòmanse gen moun k ap swiv ou, ebyen ou ka fè de kontra avèk de brand, epi y ap peye w, eksetera, de antrepriz kote k ap peye w de revni, epi se konsa w ap wè ou monetize blog ou a. Apre sa, ou ka fè, m te di freelance deja, mwen di blog, kounye a ou ka fè e-commerce. E-commerce la, kisa li ye? Se ou, si w konn fè pwodui atizana, ou ka vann li an liy, ou ka fè yon boutik kote ke w ekspoze l, epi tou w ap gen kliyan entènasyonal k ap vin achte pwodui yo nan men w. Ok? Apre sa ankò, kisa w ka fè? Ou ka fè sa yo rele dropshipping, ki se bagay ki ap fè aktyalite aktyèlman. Dropshipping nan li menm, ou pa bezwen gen yon biznis, ou pa bezwen gen stock la, vle di ou pa bezwen gen biznis fizik la, ou pa bezwen genyen l, e ke se sèlman ou moute boutik ou, eksetera. Bon, genyen plizyè lòt app kote ke ki ka ede w vann li pi byen, men se jis ou moute boutik ou, bon, si w entelijan, ou gen yon laptop, ou ka fè sa pi byen toujou, bon, ou pa menm bezwen jan de konpayi sa. Men sa ke w ap bezwen, w ap bezwen yon founisè tankou Alibaba, AliExpress, e Amazon, eksetera, jis pou ka fè, pou ka pran pwodui a, epi ou pran done moun nan ki vin achte l sou boutik pa w la, e bon, voye l ba yo, epi konsa tou, yo menm y ap fè tout nesesè yo pou moun nan jwenn pwodui a, ebyen ou menm chak sa ke yo vann, ou gen yon revni ke w ap fè sou sa ke ou vann nan. Jiska mentnan, m ta swete ke nou konprann sa m pote a. M konnen ke m on ti jan rach paske m vrèman okipe, m on ti kras an rach, men pa enkyete nou, mwen toujou la avèk nou, kote ke m ap aprann avèk nou kòman pou nou fè lajan sou entènèt la. Youn nan bagay ki enterese m, se ke lè m t ap grandi avèk kesyon smartphone nan, lè l kòmanse vini, ok, lè m di lè m ap grandi a, m te kòmanse gran, mwen se 13, 14 an, e ke yo di m smartphone nan, e sa fè yo rele smart, ou konnen lè yo di yon moun smart, sa vle di yo entelijan. So, smartphone nan li menm, li ka fè nou vin smart, li ka fè nou fè anpil kòb, li ka fè nou fè anpil reyisit, se sèlman ke nou konn kote nou prale, nou konn sa nou vle, ebyen, telefòn ki nan men nou an, nou pa pèdi tan sou li. M pa vin di nou TikTok pa bon, m pa vin di nou Facebook pa bon, m pa vin di nou pa pèdi tan sou YouTube, eksetera, sou tout app yo, e Instagram, non, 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 paske tout app yo ba nou posiblite pou nou pa pèdi tan, paske avèk pandan n ap gade videyo, nou ka fè lajan. Pandan n ap gade videyo, nou ka enstwi tèt nou, pandan n ap gade videyo, nou ka, konsa tou nou menm tou nou ka pote de videyo kote ke n ap enstwi lòt moun yo, ok? Kote ke, apre sa, yon lòt biznis ankò nou ka fè sou entènèt la, se tutoriel. Sa vle di, ou ka vann de kou. Vle di, moun ki konn bay leson yo, matematik, e fizik, whatever. ou ka vann yo. Ok? Ou ka vann de kou, ou ka vann de kou sou entènèt la, kote ke ou fè platfòm ou, ou ka fè l a Google, ou ka chèche plis enfòmasyon. Bon, chak sa ke m di, si nou bezwen yon videyo ekstrèmeman sou yon tit, fè m konnen. Se sa m ap chèche avèk nou, ti gwoup moun ki m gen k ap swiv mwen yo. Si ke gen yon sijè ke m pale de li, nou wè l t ap enteresan e ke n ta bezwen m santre sou sijè sa, ebyen m ap santre sou li e m ap pote de videyo sou sèlman sijè sa. Men pou jodi a, mwen pote ban nou de tit, kote ke si nou fokis sou li, e de fason, si nou fokis sou li, ebyen fason sa a ka ede nou fè lajan sou entènèt la. Jiska mentnan, si se premye fwa ou tonbe sou chèn sa, mwen se Sè Mike, ann fè lajan sou entènèt la, ebyen mwen se yon Ayisyen, m ap viv Jamayik, mwen pa rich, men mwen santi m pasyone nan, menm jan m dekouvri de mwayen kòman pou fè kòb sou entènèt, ebyen m vle pataje l avè nou tou, kòman ke nou ka arive fè de lajan sou entènèt la, paske li pa yon fab, li pa yon pwezi, li se yon verite, paske gen de moun k ap fè l, nou gen Jeff Twawa, nou gen plizyè Jimmy, nou gen plizyè, plizyè, plizyè lòt ke nou konnen, ki se Ayisyen parèy nou e k ap fè anpil aktyalite sou entènèt la. Nou gen Bègòm, nou gen plizyè, plizyè, plizyè moun k ap fè de aktyalite sou entènèt la. Ebyen, nou menm tou, se yon envitasyon avè nou tou pou nou vini fè sa yo rele kòb sou entènèt la. Silvouplè, si nou poko abòne, abòne pou nou ka jwenn plis enfòmasyon, pou nou pa pèdi youn nan videyo m yo, epi konsa, konsa, n ap fè wout la ansanm. Youn nan objektif mwen se ansanm n ap aprann kòman pou nou fè kòb sou entènèt la. Ebyen, se konsa, konsa, n ap fè l ti pa ti pa, e lè n ap rive a, n ap pataje ansanm kòman pou fè lajan sou entènèt la. Si ou poko abòne, abòne a chèn sa, paske mwen garanti w, ou p ap pèdi. Ou p ap pèdi, ok? M kwè m pale de freelance jodi a, m pale de e-commerce, m pale de dropshipping, m pale de blogging. Ok, m konnen pou blogging nan, anpil nan nou konnen paske nou fè blog nou. Ok, so nou ka monetize l avèk de brand, avèk de brand, nou ka jwenn de parenaj, epi konsa n ap fè kòb. Ok, tout konesans ke ou genyen, depi w ap di, m pale de tutoriel tou, paske si ou ka fè kou, si ou ka vann kou, se yon envitasyon pou ou al vann kou sou entènèt la. Gen de moun ki bezwen de kou e ke chak tèl lè yo konnen ke yo pral branche pou yo swiv kou ke w ap bay sou entènèt la, ok? Apre sa, genyen tou, e vin yon enfliyansè, sa vle di yon moun k ap bay de videyo sou entènèt la, e ke yon moun k ap fè e poste videyo sou YouTube, sou Instagram, sou TikTok, etsetera. Epi konsa, w ap genyen de followers e de moun ki kwè nan ou, moun k ap fonksyone ansanm avè w, e konsa ansanm avè w w ap grandi. Sa se yon lòt fason tou ou ka monetize. Pa paske jis moun ap swiv ou, men paske akoz ke w ap vini, ou ka jwenn yon pwodui, ou ka fè reklam pou pwodui a, etsetera. M ap eseye chache pwòp lang, e fason pou m di l nan lang pa m, paske pou nou ka konprann byen sa m ap pale a. Vle di gen de anpil opòtinite sou entènèt la, konsa nou ka fè kòb. Se pa yon fab, se pa yon pwezi, se yon verite. So, si toutfwa nou enterese a youn nan sijè sa yo, freelance, blogging, dropshipping, epi tutoriel, e freelance, dropshipping, tutoriel, blogging, ok, e si nou enterese, ok, e-commerce, si nou enterese, ok, nan youn nan sijè sa yo byen detèmine, ok, si youn te enterese w e ke ou ta bezwen jwenn plis enfòmasyon sou li, pa bliye kontakte m, ekri m, e kite yon mesaj, epi konsa m ap pote de videyo jan ke nou bezwen la. Paske se pou nou m ap fè l, se ansanm n ap fè l, se ansanm n ap fè wout la, paske m pa ka fè l pou kont mwen, nou pa ka fè l pou kont nou, ansanm ansanm nou fò. Men ansanm ansanm nou fò. So, m te kontan pou m te vin ban nou 2, 3 minit sa a, e ke m konnen ke nou pa regrèt pou n t avè m jodi a, wè m kite travay mwen kote sa a anfen, pou m al pote deyò a nan sal yo, e ke m fè yon ti kanpe, se nan depo m ye la, jis fè yon ti kanpe pou m ban nou yon ti enfòmasyon, paske m panse enfòmasyon yo, li vrèman enpòtan, paske si nou pa konnen enfòmasyon yo, ebyen nou p ap konnen kisa pou n al chèche. Ok, trè pwochènman m ap vini pi detaye pou nou, men pou jodi a, se sa m te vini pou nou. Mèsi, à la prochaine. Love you.